Claude Joseph, m pa konnen non, ou t ap tande eksperyans ou t ap fè avèk ansyen senatè Moïse Jean Charles maten an? Wi, m t ap tande senatè a, m t tande byen avèk anpil atansyon. M tande senatè a ap pale, but senatè a e politik, mwen menm m pa twò enterese nan jan de politik bagay antre pati an Ayiti. Ayiti se peyi mwen. M pa gen fè politik pati. Tout sa senatè a di, li di l nan enterè vizyon li, enterè li, sa depan de li menm. Sa vle di mwen menm, m pa prèske vle opine. Paske Ayiti, mwen, li konplèks, ou opine, moun pa, moun pran opinyon tankou fò w gon pati pou sipòte. Si w pa sipòte yon pati, ou kont yon lòt pati. M pa gen tan pou politik sa paske nou vle fè peyi. Kote peyi a ye la kounya la, tout sa m wè k ap fè politik, lè pou nou mete politik la akote. Si nou vle fè peyi, fò n mete l akote. Paske peyi a nan yon kote, nan, mwen menm m pase plizyè kote. Irak, Afganistan, kote k gen gè m poko janm wè sitiyasyon m wè an Ayiti la. Men malgre sa, nou menm nou gen espwa pou n adapte avèk tout sa yo mete nou ladann, nou adapte, nou vin devni yon tès, yon tès ground pou tout sa k ap pase nan mond lan nèt. Anvan n rive la, wi, anvan n rive la, wi, Joseph, m te vle sitou mande w si w t ap tande eksperyans ou te fè avèk ansyen senatè a parapò avèk im nasyonal la, e pou jan ou montre kesyon peyi sa preokipe w, nou wè ke w atache avèk peyi a malgre w ap viv an tè etranjè, èske se menm reyalite a tou pou im nasyonal la? Ou metrize l trè byen, wi. Wi, bon, im nasyonal, im nasyonal se yon bagay w aprann depi w piti. M te fè primè mwen ann Ayiti, epi lise nasyonal Philippe Guerrier, kote m te fè segondè mwen, chak maten m te oblije chante im nasyonal, bèt ke m etone paske m pa t panse pou, si pou n ap fè im nasyonal la, mwen menm m kwè nan nasyonalis, m pa t ap janm chante im nasyonal an fransè, paske ankò se lang sa, se pou nou dekòtike nou de tout nyans mantalite abityèl ke nou genyen avèk kolon an, se sa k fè nou toujou ap degaje, n ap panse an kreyòl, n ap goumen an kreyòl, epi men n ap tradui an fransè, oubyen n ap goumen an fransè epi n ap tradui pou n mete l an kreyòl. M kwè tout sa kòm Moyiz, sa l reprezante, pitit Desalin, m dakò l pa renmen fransè a, but m etone pou l ta va gen pou ke li menm nan kontinye kenbe liy li, paske im nasyonal la pa vle di ou nasyonalis, men gon liy ke nou dwe kenbe pou nou kòmanse konsistan. Mwen se sa m bezwen nan politisyen ayisyen. Moïse Jean Charles sofa li trè konsistan nan mesaj li. Nou bezwen plis aksyon. Nou bezwen plis aksyon de tout moun. Paske mwen menm kenpòt moun, nenpòt pati an Ayiti, depi se peyi ou vle fè, ou gen sipò, ou gen sipò m. Kenpòt moun ou ye a. Depi se peyi ou vle fè paske pwoblèm peyi Dayiti pa pwoblèm ayisyen. E si nou retounen nan pòs ou fè maten an e se pou li n ap pale avèk ou la, pwoblèm ensekirite ki gen nan peyi a jodi a, e li rezime pou ou a yon pwoblèm militè ki mande yon repons militè oubyen li ta dwe plis ke sa, jan m tande sosyològ yo e de lòt moun ki ap poze pwoblèm sa a e konprann li? Bon, ban m di w byen, premyèman, militè, pa gon on lame nan mond lan. Si yon moun k ap koute m la, ki gen eksperyans, ki konnen sa m ap di an tou, ki ka vin kontre sa, yo ouvè. Pa gon militè ki jwe wòl mentyen dòd nan kenn peyi nan mond lan, nan kenn operasyon. Bay sekirite, w ap bay sekirite avè area doperasyon ke ou okipe. Pa gen yon militè nan mond lan ki ale nan lòt peyi pou l al angaje nan goumen avè ni teyoris, ni bandi nan peyi sa, si se pa ke fòs peyi a pou l itilize. Mwen menm m kontre tout fòm de okipasyon, tout fòm de entèvansyon. Depi 1915, Etazini entèveni prèske 22 fwa nan politik Ayiti. Nou pa janm jwenn chanjman. Men poukisa nou tout nou toujou rete la? Kounye a nou vin gen Nasyonzini ki vin se yon lòt pi gwo maskarad ankò. Sòlda avèk lapè se de bagay ki diferan. Dayè, ou gen sòlda kòm rezilta lapè pa egziste. Depi w gen sòlda, sa vle di gen konfli. Ou pa ka gen yon konfli entènal ke yo y ap goumen lontan la, ke pandan 10 an y ap plede preche gè sivil, gè sivil, fabrik estrikti sosyete ayisyèn nan, li pa fèt pou gè sivil, ki fè pa gen gè sivil. Mèt ke medya ripòte l konsa, Etazini, Oksidan ripòte l konsa, men estrikti nou, lojikman nou pa fèt pou sa, ki fè l ki epanye nou. Kounye a la, an nou pran pou tout moun k ap pouse pou Nasyonzini, BINUH, kenpòt non w ba yo an, se moun ki pou vin pran lajan. Sa yo pa di w, si w al gade bidjè yo pwopoze pou premye 9 mwa pou BINUH, sa l ye an, 380 milyon dola. An nou serye mesye, pou premye 9 mwa. Ou genyen Nepal ki deja mete l kandida nimewo 1. Yon polisye Nepal ap touche 20 dola ameriken pa mwa. Si l gen chans, li ka touche kòb sa 2 fwa pa ane, paske pa gen bidjè pou li. W a pral pran 3500 oubyen 3000 nepalèz, polisye nepalèz, ki pa menm gen yon fòmasyon. Polisye Ayiti yo la, mwen m pa menm, mwen m travay avèk prèske 25 peyi, m bay fòmasyon avèk anpil polisye. Polisye Ayiti yo la gen plis kapasite ke tout polisye. Apa de teknoloji, m fè yo plis kredi. Sa vle di w ap al pran yon polisye ki t ap touche 20 dola, ou vin peye l 1800 dola pa mwa. Peyi ki sponsorize, ki voye l la, ki se Nepal, Nepal ap gen 1200 dola kòm bonis sou chak moun sa yo. W ap al ba l machin, w ap al ba l manje, w ap al ba l kote pou l dòmi. Fanm avè plezi pa kont. Sa vle di, yon sèl polisye Nepal ki te koute 20 dola lakay li, ap vin koute prèske 7 a 8 mil dola chak mwa ann Ayiti, lè w fin ajoute tout montan sa yo. Sa yo pa di w, kòb sa e pa yon kòb y ap, e pa se yon kòb peyi Dayiti pral remèt. Se yon kòb yo loan, yo ba w forward loan. Sa vle di, yo di w Ayiti ou gen pwoblèm nan, nou pral rezoud li pou ou, l ap koute w 380 milyon dola, mèt ke w pa gen lajan, pa okipe w. Nou menm, n ap jere sa, n ap gentan chita avè lidè yo pou nou konnen kisa w gen ki vo lajan sa. Pandansetan, yo gen minis finans k ap degaje pou kòmanse gade enterè sou 3800, 380 milyon dola sa a, kòman Ayiti pral repeye l? Se la lajan dwe, ou pa janm konnen kote l pase. Ou pa janm konnen kote lajan DGI pase, sa yo pa fè pati de bidjè. Sa vle di, mwen menm, antanke, pou m di w, yo bay Kanada, Etazini, yo gen yon doktrin. Yo bay PNH yon fòmasyon de sa nou rele kontre-atak. Depi w nan kontre-atak, ou nan defansiv. Se sa k koz ki fè polisye yo, bandi toujou ap atake, polisye toujou ap kontre. Sa vle di, depi w nan kontre-atak, ou pa ka nan fè ofansiv. Polisye yo bezwen fòmasyon dofansiv. Fòmasyon anbiskad, kontre anbiskad, si yo pare anbiskad pou polisye, se bandi ki pral an defansiv. E bandi pou ki rezon? Se rezon sa lè m te pwopoze, m voye pwopozisyon m voye pou prezidan Biden nan, malerezman nou p ap ka rankontre jodi an, se youn nan bagay ke m pwopoze pou leve restriksyon pou tout veteran ayisyen, paske gen moun ki gen sekirite kliyans, ki gen djòb, ki poko, ki pa retrete, ki nan rezèv, pou ke nou menm pou nou al bay fòmasyon ke polis bezwen pou deal ansanm avèk gang. Meksik te gen pwoblèm sa, Zelta, Etazini te bay fòmasyon avèk yon special force de 1500 Meksiken. Honduras avan l te vin konsa an 1980, tout se menm, men poukisa Ayiti nou rete ap bay fòmasyon polis yo, tout fòmasyon ba polis yo, se fòmasyon pou y al mouri wi. Ou pa ka ap bay yon moun fòmasyon kòman pou l defann li sann ou pa janm moutre l atake. Lapolis kapab, mwen se pou sa m toujou di sa. Genyen fayit nan lapolis, genyen sa antre nan kad de fòmasyon, nan kad de antrènman. Men 380 milyon dola sa, e Nasyonzini pa menm bezwen ban nou sa. Ban nou 80 milyon ladan li, ban mwen IDMO, ban nou bòy, bay chak mesye sa yo 50 mil dola. Ban mwen yo pou 2 mwa. Nou fòme yo, fanmi yo an pè paske tout sòlda, menm Ozetazini gen misyon ou prale, ou gen bonis. Gen misyon ou prale, ou gen bonis pou misyon an, si se yon misyon ki trè danjere. Sa vle di, ensantiv peye. Sa vle di, Wood, Wood Joseph, nou genyen lame e lapolis, donk 2 fòs piblik, donk lame a li nan yon faz anbriyonè. Èske se pa ta okazyon pou ranfòse lame a, epi koulye a lapolis lan t ap jwe wòl li, epi ansanm avèk lame a nou ta kapab retabli sekirite a nan sans ou vle pale la, piske ou plis chita bò lapolis la epi ou inyore lòt fòs sa. Se pa ta okazyon pou n ranfòse lame a, Petèt lè de ansanm? Non, m pa ka inyore lame. Mwen menm ankò, mwen se twazyèm jenerasyon militè nan fanmi m. Granpapa m te militè, papa m te militè nan lame, lame Ayiti. Oke? Sa vle di, mwen menm, m pa ka inyore lame. Se pi gwo bagay. Premye pwopozisyon m te fè pou Jovenel, m ekri yon dokiman 27 paj, m te pwopoze l kòman mwen menm pou m te ka restriktire lame Ayiti nan 6 mwa, e m te menm ba l pozisyon kote pou l jwenn resous pou lame a te sèlf-sifisyan, san ke l pa t bezwen èd kominote entènasyonal. Donk mesye yo pè, yo gen yon perèz, yon perèz blan lakay yo. Pi fò politisyen ayisyen gen pwoblèm perèz sa. M konprann enfliyans blan, e m konprann tout bagay. Bon, lame Dayiti sa fè m plezi. Jerry, Den Jerry Toussaint ki mouri, pitit Dany Toussaint, se te pwojè nou te genyen. Rèv nou se te antre Ayiti, pran estrikti. Nou pa t bezwen grad. Nou te jis bezwen pou yo remèt nou estrikti pou nou fòme, mete kanpe lame Dayiti, mete kanpe anviwon 4 inite anndan lame a menm. Kounye a la, anndan sa, kounye a la, ou t ap entegre, tankou ou gen IDMO, CIMO, ou t ap entegre yo nan militè polis. Kounye a pou lapolis fè travay li. Men nan estrikti peyi tyè mond yo, jan yo klase nou an, pa gon diferans ant lame e lapolis vre. Paske pou gon diferans ant lame e lapolis, fò gon sistèm federal ki an, ki mete, ki make sure gen limit antre gouvènman. An Ayiti, polisye a pa rete polisye, lame a pa rete, pa gen bagay konsa. Toutotan ou pa gen yon minis defans ki endepandan, avè yon minis enteryè ki konn wòl li, pi gwo pwoblèm nou gen an Ayiti la, se minis enteryè a pa konn travay li. Li pa konn fonksyon l. Si minis enteryè a konn fonksyon l, lajistis t ap fè travay li, minis defans t ap fè travay li, lapolis t ap fè travay li, lame t ap fè travay li.